Good evening, good morning to everybody. It's my buzz. Jodi a nou gen a very special guest avèk nou jodi an. Youn nan pi gwo chantè nan moman la k ap fè bagay yo nan mizik ayisyèn nan. E ki gon gwo pwogram misye ap fè la, yon pwogram, a benefit concert that he's putting together that he wants to help the children, he wants to help Haiti, he wants to help the kids in Haiti, and specifically where he's from. So jodi a nou pral fè yon ti pale avèk Mac-D. Mac-D ki se lead singer of Harmonik, Harmonik ki djaz ki fè anpil hit, ki fè anpil bagay, misye gon mizik la k ap kraze moun la ki rele Ilegal, Video Malè, Mizik Malè, Mac-D zanmi m, sa k ap fèt? M ap salye w, e Az Moses. What a name, man! M ap salye w, m ap salye HMI Buzz, and m ap di w mèsi tou pou tout backup ke w ap ban mwen. It's a pleasure to be here, and m ap salye tout moun tou, tout fanatik Harmonik. E nou pral pale anpil, nou pral pale de Harmonik, nou pral pale de mizik, de Ekla òganizasyon, epi tout bagay anfòm. Mac-D, first of all, thanks for coming. Paske se, I've been wanting to sit down with you for a while now. Paske I've been paying attention to some of the things that ke w ap fè e nan mouvman e nan endistri an, ou konprann? E nou pa pale de mizik sèlman, paske youn nan bagay ki fè e m admire w, se ke it's beyond music, it's more than music to you. You wanna promote the beauty of Haiti, you know, you wanna promote all the positive things about Haiti. I see you always promoting all these things on your Facebook, right? So, se sa yo se youn nan bagay ki te fè di kèt, you know, m kòmanse gen plis respè pou ou, kòm sa m di la. So, pou mwen menm, m konnen anpil bagay nan mizik lan, tout moun konnen anpil ladan yo deja, men nou pral kote moun pa ale yo menm. When I wanna know ki moun ki te entwodui w a mizik, ki jan ou te dekouvri mizik? Ah, man, that was way, way, way back. I was probably 8. And to me, I would say that I used to sing a lot. You know, just for nothing, I would start singing, you know, every day, you know, at school, home. E lè moun lakay mwen vin dekouvri sa, e m kòmanse tou piti m ap chante nan maryaj. Ok? And Marc Anthony is my favorite singer. Vin ap gad Marc Anthony k ap chante tou, m vin gen foli Marc Anthony, m vin gen foli Michael Jackson, tout bagay sa, and then this is it. And at 15 years old, I had the chance to, you know, me and my cousins, you know, to put our hands together. That was my first band. So His name you guys had a family band? Yeah, it was like cousins and friends. And after that, we spent at least 2, 3 years together. And I think one of us, things wasn't going, you know, good for him, you know, at school, you know, around that time. So, yo pa vle nan jazz ankò? Kounya misye pa pase, jazz kraze. Paran pa vle kounya. Yeah, jazz kraze, yo pran enstriman. We spent at least 3 months, jazz pa ka repati, epi Jude Jean vin kite Kadans, epi se mwen yo rele. I was 19. Oh, ou te gen 19 an, lè ou te fè mouvman. Yeah. So, ou nan katye ou ap chante, tout moun konnen w. Yeah. E nan lekòl ou, tout moun konnen w kòm chantè. Yeah. E nan ki lekòl ou te ale Ayiti? E m pase anpil lekòl Ayiti, man. M pase anpil lekòl Ayiti. M pase anpil lekòl Ayiti, m pa ka pale bagay sa, man. But, e, m se yon nèg ki pase nan lekòl, m fè 3 mwa, pou dezòd yo mete m deyò, gen m fè 1 an. So, e, Kadans, Kadans, Give me a couple of names at least. Give me a couple of names. Ok. M fè 2, 3 jou Kas Preswa. Ok. M fè 2, 3 jou Price-Mars, m fè 2, 3 jou Jean-Marie Guillou, m fè 2, 3 jou. Ok, n ap ale aprè, n ap ale aprè. Epi, lè m ale bagay sa yo, m vin, epi, m te konn toujou jwe a Kadans. A tout Kadans te gen Jude Jean. Ok. M te konn jwe, epi lè nèg yo wè m nan, lè nèg yo wè m ap jwe, nèg yo ap gade, nèg yo di, waw, gade yon piti. Nèg yo te anvi genyen m. Kounya, epi lè Jude vin ale, I was the first guy, you know, they called. Ok. Although I was kinda like really young, so they chose me, and then Lè sa w te gentan fin lekòl? Yeah. Ou te gentan fin lekòl? Fin lekòl mwen, I was 18, about to turn, you know, 19. Fin lekòl mwen the next year. I think that was January 1st, yo rele m. 2005. Èske paran w pa t kont sa? It was, you know, they were going crazy. Yo pa t vle m sa. Because my dad is a lawyer. Okay. Your dad is a lawyer. My dad is a lawyer. Misye se nèg kòmsi k ap anseye nan inivèsite, kounye a pou misye wè m pral fè mizik. Ou konprann? But it was kinda cool. Yeah. But lòt moun, bon, manman m pa t vle wè sa menm. Pa t vle tande bagay sa. I mean, you're currently in school right now, right? Yeah, but I just finished. You finished? Yeah. Okay. You got a bachelor? Actually, I'm working on a bachelor, but I have a degree in business accounting right now. But I'm gonna have a bachelor in agribusiness. Okay. Because, you know, for the kind of work I'm doing with ECLA, Yeah. So I wanna have, you know, a little bit more knowledge. About So, you know, when I'm working with these people, Yeah. So I know exactly, you know, what to talk about. Okay, absolutely, man. So tell me about ECLA, man. Okay, ECLA is a non-profit organization. So what we do, we currently working, you know, we for the positivity, you know, of Haiti. So when it comes to education, I'm talking about security, you know, kids, you know, whatever it is, whatever the aspects, you know, we're for it. Okay. So what happened is, I've always wanted to create, to have an orphanage in Haiti. Okay, orphanage. Okay. Yeah, but my problem is just whenever I'm driving down to Haiti and then you will see a house, kòmsi kay la vid. And then the first thing you would do, you ask question. And lè w mande, yo di konsa, sa k te nan kay sa, epi yo di konsa ke, lè w mande sa k te nan kay sa, yo di konsa ke, ah, se yon òfelina k te gen la, wi. Oh. Epi, ou di sa k pase. Ah, yo vin pa gen èd ankò, òfelina kraze. Kot timoun yo, yo fè timoun yo al nan lari. So I don't wanna be doing something where I would have, you know, lack of resources to take care of it, you know, in the near future. So I don't wanna do that. So that's why I was like, uh-uh, I don't think, you know, this is what I really wanna do because I don't wanna be subject to failure. Yeah, man, I always wanted to come back, you know, with a konbit system. Konbit system is something that they used to do back in the days. For example, I remember that my grandmother, my grandfather, they used to do that. But now, mwen moun yo pa fè sa lòt bò ankò. E konbit se kisa? Se fò ta di nan zòn, epi tout moun gen tè, epi jodi a gen, yo fon sòt de komite, epi yo di jodi a, nou tout n ap travay tè Osmosis. Ok? Kounye a Osmosis vini, li bay kleren, li bay manje, li fè mayi moulen, epi tout moun vini yo plante tè Osmosis jodi a nèt. Demen, it's my turn. Sa vle di, ou pa nèg Pòtoprens. I was born in Port-au-Prince. Oh, I was born in Port-au-Prince. My mother. So, kenbe roots sa. Yeah, I love it. Ou toujou kenbe roots sa. Yeah, pa janm. It's just like timoun ki fèt isi Ozetazini. Epi ki toujou ap pale de Ayiti. Ki toujou al Ayiti menm. Yo menm yo fè yon seri de bagay. Yeah. Because that's your roots. Yeah. So, se sa k fè ou te deside kreye ECLA. Men gon bagay nan ECLA, it's more about, lè nou pale de nati, nature, kòmsi, to preserve the trees. I mean, so this is where I'm coming from. Okay. So what happened is, the first interview we had with this man, Moise Kanje, he's a farmer. He's my family also, so he was here on vacation. So we sat down with him. Nou chita n pale ansanm avèk li, nou tout ECLA. And we wanted to do the konbit thing. And we thought that he was going to be happy. He was happy about it. But the problem that he was pointing at was water issue. I'm like, yo, what is this? Because gen dlo. Epi misye di m non, si n pa al fè bagay, si n ta fè bagay dlo sa lòt bò sa, se sove n t ap sove lavi moun. M di, ok. Epi m fè yon vwayaj m al Côte de Fer. Lè m fè vwayaj m al Côte de Fer, pou m jwenn dlo pou m benyen lakay mwen, m pa ka jwenn dlo. Paske moun yo tèlman koupe pyebwa, rivyè kòmanse vin ap sèch. Ti sous dlo ke yo konn al pran dlo yo, yo vin disparèt. So, kounye a yon moun oblije ap pral mache 2, 3 zè tan, e tout nèg kounye a, tout nèg, jenn ti gason se motosiklèt yo vle posede. Ou konprann? Wow, wow, wow. So yo pa vle travay ankò. Nèg yo pa vle travay. So, wow, so this is so deep, man. It is. So, pou menm, ou wè, so, ou gon gwo pwojè nan men w la, eh? It is big, it is huge. Paske, it's a big fight. Paske, just to bring water, and ou santi ke premye bagay ki pou fèt, se pyebwa ki dwe genyen nan zòn nan. Pyebwa, nou konnen signifikans pyebwa, nou pa menm bezwen la. Pyebwa se lavi. I know. That's how we breathe, that's why, that's how, si pa gen pyebwa nan zòn nan, vrèman vre, ki jan w respire, se pyebwa ki bay manje, se pyebwa ki, nou se pyebwa. Ou konprann sa m di la? So, se yon pwojè m santi ki reyèlman, reyèlman enpòtan. E sa k fè mwen menm m te, you know, m mete tèt mwen kòm yon moun k ap la ki pou pouse mouvman sa. So, nan ki pwen ou ye avèk mouvman sa la? Okay, for now, we don't have money. We don't have big money. You know, we're a new organization. You know, we're new to the people, to the society. So, what we have, se konfyans moun yo gen nan nou ke, you know, we're gonna do something. So we have to prove it. Yeah, we have to prove it. So now what happened is, n ale n fè lòt vwayaj ankò. What happened, nou chita n pale ansanm avèk moun yo. M te fè yon gwo meeting nan yon zòn yo rele Monben. Ou gen sa, ou gen dokiman sa? Yeah, nou gen tout videyo sa yo. Make sure m al avèk yon team ansanm avè m, nou fè videyo. E m ap envite w tou nenpòt lè m pral Ayiti, si w te ka ale, it would be awesome. Yeah. And nou te gen apeprè prèske 100 moun ki soti byen lwen ki vini. Nou pale ansanm avèk moun yo, n ap eksplike yo ke Nou ba yo manje toujou? Yeah, nou bay manje. It wasn't much. It wasn't much, lè m di w se te kola, se te bonbon, se te pate. Next time it'll be a real cola. I know. Yeah. So, what happened is, n ap eksplike moun yo. My problem is, Ayiti nan pwoblèm, to me, m panse se pwoblèm du fait que Ayiti sèlman Pòtoprens. Si tout pwoblèm ou gen pou jere, se Pòtoprens w ap jere l, se yon gwo pwoblèm w ap jere kounye a, because w ap jwenn tout moun k ap vin chèche Pòtoprens. Pòtoprens, epi. Si w al yon kote, ou ede yon kote, ou fè moun nan w ba l posiblite pou l rete kote a. For example, there's this lady. Pou yon madanm gen 9 pitit, epi pou genyen 8 k ap viv Pòtoprens. Waw! Epi, kiyès k ap travay byen yo, tè yo, bagay, k ap E lè w mande l, yeah, lè w mande l kisa pitit li ap fè, li di w sa fè moto, sa ret kay entèl, sa ret kay entèl, sa ret kay entèl. As you can see, se pa anyen serye moun nan al fè. Se sa k fè nou vin parese anpil. Enben, ok. Se sa k fè nou pa pwodui, se sa k fè ke tout bagay kounye a la, tout bagay vin fasil, paske nou pa kwè nan travay. Ok, so now what we wanted to do, paske nou menm nan Ekla, nou gen tout moun kòmsi se de pwofesyonèl yo ye. Vice President, I'm talking about Didier ki fè relasyon piblik pou nou nan ladann, nou gen Nora ki se yon accountant, nou gen Clara ki se sekretè nou, nou gen Widmire, tout se pwofesyonèl k ap travay isit yo konn sa y ap fè a. Nou te vle kreye yon bagay avèk konbit. So what are you in this? Are you the face of it or are you the creator? Are you the president? I am a member of it. I'm the president. Oh, you're the president, okay. But I wouldn't say that I'm the creator because se nou tout ki fè l. E menm moun ki pa ladann k ap batay pou. That's what I wanted to know. You're the president. Yeah. The president. So, sa nou menm nou te vle fè, lè w al retounen avèk konbit nan lòt bò a, ou vin kreye yon bagay nan agribusiness ki rele production, ki rele transformation, epi kounye a pou komèsyalize l pou al vann ni. This is what we wanted to do. Lè moun nan fè manje a andeyò a, ou al tcheke sektè Pòtoprens. Commerce, man, trade. Yeah. Epi pou l vann bagay la. For example, Pitimi. Ok, Pitimi, brasri, brasri ta, brasri, yeah, brasri ta pral, brasri a ta pral achte pitimi a nan men farmer a. Epi farmer a kòmsi pa ta pral vann li ti kal kòb, epi brasri a bezwen pitimi an pou fè byè. Lè w pran pou mayi, Ti Malis t ap achte mayi pou l fè lwil. Ti Malis t ap achte mayi pou fè mayi moulen pou vann. Kounye a w ta pral vin gen mwens enpòtasyon. Ou konprann mwen? Kote ke tout bagay ki nan yon makèt Ayiti, ki nan yon bagay, se bagay ki sot Sendomeng. Lè n pa pran Sendomeng, n ap pran nan men Brezil. Sa vle di ke lè w fè peyi an li menm, l ap fonksyone pou tèt li, you know, it's much better. Men, I'm glad you able to articulate that in the simplest form that everybody can understand it. Thank you. Paske now, m kwè ke moun k ap gade entèvyou sa a, moun k ap tande, yo ka vrèman wè enpòtans e enpòtans pwojè sa a. Ou konprann sa? Paske tout kote Ayiti bezwen pwojè sa a. I know, I know. Paske m konnen w kòmanse l. I know. Fò w kòmanse l kote w konnen. Paske m pa ta ka parèt, ann di, m parèt, ann di m parèt Terye Wouj. Moun yo konnen se chante m konn chante, epi m di, bon, fò n pa koupe pye bwa bò isi a, men kisa, monchè, e wòch ap tire dèyè m, because sa k ap pase misye la? So, I had to go somewhere where they know me, kounye a, la m kòmanse fè l, kounye a, nou gen lòt member nan Ekla, lòt partner mwen ki sot Jan Rabèl, Jan Rabèl nou konnen gon pwoblèm dlo Jan Rabèl tou, nou prale, nou pral tout kote sa, lè kounye a, Ekla kòmanse, tout moun konnen Ayiti konn Ekla, Ekla pral eklate tout kote. Eklate tout kote. E nou menm, the main objective of this, se pa ke nou bezwen se sèl Ekla k pou egziste, non. M ta renmen, wè, aktyèlman la, Ayiti se dyaspora k kenbe Ayiti. On moun konn fè on ane ap travay di isit Ozetazini. Nèg sa gen dwa ap travay tout on ane byen di, epi ou wè l pran 5000 dola l desann pou l al bwè byè, pou l al blo bagay, pou l al trip. Monchè, fò m al nan lanmè, fò m al sesi. But you gotta think about, you know, pran 100 dola oubyen 200 dola, try to do something. On 100 dola sa l ka chanje vi anpil moun. Ou ka peye lekòl pou on timoun pou 100 dola sa. Gen timoun ki ka edike, sa ka ba l on edikasyon pou tout on ane. I know, I know. Sa depann de lekòl li ye. I know, I know, definitely. Sa vle di, charity se yon bagay ki reyèlman enpòtan. E m kwè ke what you doing will encourage other Haitian superstars to, pou yo Se sa m ta renmen, se sa m ta renmen, se sa m ta renmen, se sa m ta renmen. Pa egzanp, Roberto T-Vice sot Leyogàn. Roberto gen dwa kòmanse fè yon travay pou Leyogàn. Gazzman sot Gonayiv. Gazzman. E mwen menm, e òganizasyon m nan òganizasyon m se prezidan l, m pa rele l Magdi Foundation. Non. M rele l Ekla. That's more meaningful anyway. Eklate. M pa gen pou m al rele bagay Magdi pou m al bay non m pou m fè konnen se non m ap vann. Ou konprann mwen? But our main goal right now, se yon dlo nou bezwen fè lòt bò a. Nou jwenn kote k gen dlo a. Kounye a, se al fè yon rezèvwa, kounye a pou y al fouye l, pou yo rale dlo a monte, ou pral bezwen pano solè, ou pral bezwen kòmsi kouran pou rale dlo sa monte, pou mete l nan yon sitèn, epi kounye a pou popilasyon an jwenn dlo pou yo bwè, dlo pou yo sèvi. Kounye a, ya, bon, sa kisa l ye? Dlo sa p ap ka fè irigasyon. Pou ki rezon? Pa bliye peyi a se yon peyi ki chaje mòn. Ok? Irigasyon se nan plenn ou fè irigasyon, ou konprann, lè w fè kawo yo konsa ou trase epi dlo a kouri. Ou konprann mwen? Men, peyi ki fè irigasyon pi byen se Lachin, paske yo fè ban, kòmsi nan chak mòn yo fè ban, petèt ou gen dwa pa konn twòp de sa. Yo fè ban, sa vle di ke depi lapli an tonbe, dlo a kòmsi gon bankèt. Ou konn ki bò m soti Ayiti, Latibonit. Latibonit. Non! Enben, se la k ka fè bon irigasyon. Se la k fè irigasyon. So, nou menm se poutèt sa fundraiser sa ap fèt 7 jen an, paske nou bezwen leve kòb pou n al fè dlo sa la. Ki atis k ap nan bagay sa menm? Konbyen atis? Dènye atis ou konnen k nan Jazz Miami ap la. Gazzman ap la, Olivier Duret ap la, Roberto, Reynaldo, Kenny Demang, kiyès, kiyès, Richie ap la, kiyès, Nickenson Prud'homme, Sanders, Ti Lunette ap la, Ecstasy ap la, Flava ap la, kiyès ankò, tout nèg, tout nèg, menm G-Ok ki, m kwè, ki te nan Team Lòbèy, I don't know, li ap la, tout moun sa yo. So, m panse, epi gen lòt upcoming kòmsi atis tou k ap la. So, èske, is this gonna be a series of event? Is there other events that are coming just to raise funds, or are you gonna do all different type of events to raise funds? Because I know it will take a lot of than just one I know. Event. That's my problem. So you That's currently I my know you problem. Cannot have just one. I know. Because it has to be a series of events, I would think. I You know, but it could be something else. That I know. I know. So, èske gen lòt bagay ankò ki gen pou fèt pou nou raise funds? Men nou bezwen fè yon bagay ki yo rele lac collinaire. Lac collinaire la, se fò ta di se yon lak atifisyèl yo fè, epi yo leve pwason ladan l. Lè w leve pwason ladan l, So you create a lake. Yeah. Okay. Kounye a pwason an grandi, yo vin fè gwo pwason. Ou bay moun nan posibilite pou l manje, ou bay moun nan posibilite pou l achte pwason pou l al vann. Èske w konprann mwen? Kòmsi la, imajine w si chak kote w pase, gen bagay kòmsi ki se des moyens de développement an Ayiti kounye a, lè w pran de elevaj kabrit, mwen ankouraje anpil moun fè sa lòt bò a, elevaj kabrit, ou konprann mwen? E aktyèlman la Ayiti se youn nan peyi ki bay anpil kabrit la an Amerik. Aktyèlman la. Ok? So, yeah. So, mwen menm se kisa l ye? Mwen menm, lè yon moun gade m, yo di m konsa ke Magdi se atis ou ye, poukisa w pa desann Ayiti, w al pran de twa timoun pou ede w nan mizik? M di moun nan e nan rans m ap pase m. Si m al desann Ayiti, m al pran timoun pou fè mizik, se nan rans m ap pase paske mwen menm m deja gen pwoblèm nan mizik m ap fè a, ou konn deja kòman etchenmay ye. You get it, right? So now, mwen menm m pral yon kote mwen plis ka ede. E vrèman vre, moun yo se pa... But what you doing is life though. What you trying to give to these people is life. Paske mizik will bring that joy, whatever, but, you know, of course, a musician, e pa tout moun ki ka jwe mizik, e pa tout moun ki ka vin yon chantè, e pa tout moun ki ka vin yon gitaris oubyen, but what you giving, everybody can benefit from it. I know, I know. And that's the beauty of it, that's why it's so important. Wè, jan m ap di w lan, ban m eksplike w sa k pase. Very short. E, sou Instagram m leve yon maten, epi lè m gade m wè yon atis ameriken ki genlè ap ede Ayiti, misye rele, I think, Jared Leto, something like that. He's a musician and he's an actor. Epi misye gen lè ap ede Ayiti, bagay sa yo, ap bay don, bagay sa yo. Si w ap ede yon peyi, peyi a deja y ap di l gen ensekirite, peyi a lèd. Poukisa w ap itilize menm bagay sa yo ankò pou ede l? I think that's wrong. Paske nou menm bò isit, depi n pase yon kote, nou di se Ayisyen n ye, se fòtadi yo deja konnen ke n soti nan yon peyi tout moun ap batay maten, midi e swa, nan yon peyi pòv, nan yon peyi sal. Moun ki pa ka manje, bagay sa yo. Moun bezwen manje. Yeah, moun bezwen, yeah, se sa l ye. Tranblemanntè fin avè l, so this is what it is. Misye ale, li se yon nèg kòmsi ki gen konbyen milyon moun k ap follow l, tout kote, around the world. Se yon moun kòmsi kòmantè, gen tout lang kòmantè anba l. Epi misye desann Ayiti, misye al Site Solèy, li pran yon foto k pi mal, pi sal, epi l mete, epi l hashtag li Ayiti. You don't do things like that. Ou pa fè bagay konsa paske yon foto mean yon ekip bagay. Si w te di Site Solèy, virgule, Ayiti, it would have been a part of Haiti. This can't be a representation of Haiti. Ok? Haiti. That's not Haiti. So to me, that's Kounye a, misye ale, misye fè yon videyo, l al nan yon zòn yo rele sou ray kote ke y ap boule fatra, timoun toutouni, dlo sal, bagay sa yo, epi misye ap pale, epi l ap montre imaj la, li te pase yon ti tan Ayiti lè l te piti, bagay sa yo pou yon 6 mwa, no, he's not Haitian. Epi, li di konsa ke, so I went down to help. Yes, m dakò al ede. But fò n sispann montre vye imaj. But, do you think that's a bad thing he did? To me, I think it's bad. Okay. The reason why. Let me answer. Me, this is how I look at it. It's not bad or good. It is what it is. You can also, because the reality, sometimes people don't know their reality too. We can't be hiding our dirt. We can't be hiding, you know, yes, we want to change it, but it's the, se entansyon dèyè sa misye ap fè a m ta renmen konnen. Can I talk? Yes. Let me finish. Now, let's say that we're trying to compare Dominican Republic, Jamaica and Haiti. Gen de kote si w al Jamayik ki pi sal ke Ayiti. Nòmal. Gen kote w al Sendomeng ki pi sal ke Ayiti. Nòmal. Ok. Men depi w Google tou lè 3 peyi sa yo, w ap jwenn bèl bagay pou Jamayik, bèl bagay pou Sendomeng. But pa Ayiti an li lèd. So nou pa konn kiyès k ap jere imaj k ap vann pou Ayiti yo. You know, Ok, ban m fini. And I do agree with you. I don't want you to think I don't agree with you. One of the reasons I'm like, man, you only showing beautiful things about Haiti. That's one of the things I always I have to. Yes. Kounye a, sa se youn. Lè yon moun, si blan k te konn ap vin ede w te bon depi lontan, bagay sa kòmanse fèt depi apre Duvalier. Paske depi sou Duvalier, si yon moun vin pase vakans, yo mennen w kote k bèl ann Ayiti, yo pa mennen w kote k sal. Depi lè Duvalier pa la, jan papa m eksplike m, depi yon touris vin ann Ayiti, l al kote l vle. L al kote l vle. Lè Jamayik, w al Jamayik, kounya, gen de kote yo p ap mennen w depi se touris ou ye. Y ap mennen w kote k bèl la. Y ap mennen w Montego Bay, y ap mennen w tout kote k bèl la. So nou pa gen sa, nou pa gen sòt de estrikti sa yo ann Ayiti. Si bagay moun k ap montre vye foto sal de Ayiti te konn ede Ayiti, te konn ede Etyopi, te konn ede Somali, depi apre Duvalier, nou ta sipoze. Reyalite sa, yeah, nou ta sipoze chanje l. So, there's something wrong. So, nou oblije chanje l. We have to change it as, Let me put my finger on it. No, wait. I want you to understand something. What? A lot of money made showing just that. I want you to understand that. Because really, moun ap prale, lè yo wè moun ki bay plis kòb yo, se òganizasyon sa yo bay plis kòb. Se òganizasyon sa yo raise more money. Because ou wè òganizasyon gen pwogram sou tout televizyon, k ap montre bagay sa, of course it's a game, it's a It's a game, it's a game, but Ayiti gen lontan l nan game sa k pa fè anyen pou li. Sa m vle di w, moun k ap fè sa yo gen ajanda pa yo. M kontan ou menm ou vini wè l yon lòt jan, w ap vini a yon lòt bagay. Men m vle pou w konprann ke this will happen, it will continue to happen. That's why gen yon seri de fim, Hollywood only show the roughest parts of different areas. Yeah, of course, there's always a reason behind everything that's done. But I love the fact that you stand up to promote only the beautiful part of Haiti. Bon, ban m di w, si nèg sa fin montre foto sa a, epi gon ekip moun k ap follow l, epi nan menm aswè sa a m sòti. M pa janm di moun ke m pa lòt nasyon. Lè m rive, yo konn mande m kisa m ye. Are you Dominican? Yo konn di m dominiken, yeah. Yo konn mande m si m dominiken, yo konn mande m si m pòtoriken. M pa ka bay manti pou m di m pa ayisyen, se ayisyen m ye. E si aprè de twa jou moun nan vin rankontre m, li wè m ap pale kreyòl, sa m pral di? M pa ka ap kache l, se ayisyen m ye. Men gen anpil ayisyen k kache nasyonalite yo isit. Ou konprann mwen? E lè misye fin montre yon imaj lèd de Ayiti konsa, m rive yon kote epi e menm followers sa yo m al jwenn. Epi yo mande, yo, where you from? M di Ayiti. Ah, vye kote m t ap gade a sou paj misye a. But they can also say, wow, I didn't think beautiful people from there. They can always say that too. They can say, wow, I didn't think Haiti was that beautiful. And that's what's going on right now. A lot of people now start going to Haiti. Like, a lot of young Haitian Americans going to Haiti now because they didn't think Haiti was beautiful. As because the media never told us. You know what I would say? I believe in this generation. Paske m remake gen anpil moun aktyèlman la k ap vann bèl imaj de Ayiti. But now, what I would, kòmsi, what I would like to happen, se yon prise de conscience de jenès an Ayiti ki pa sipoze mennen tèt yo depann de sitiyasyon politik, ekonomik, sosyal yon peyi. Paske peyi an, politik li pa bon, ekonomi pa bon, manje, grangou, bagay sa yo. Ok, chak maten m ap leve m pral trip nan baz. Nope. Peyi a pa bon, pa ka kraze tèt ou. Get to work. Yeah. Get to work. Get to work. What are you doing? Go to Se sa, se sa, se sa sèlman n bezwen. Wè depi jenès, paske Nelson Mandela te di sa once. Li te di konsa ke depi pèp ou pa edike, pa gen okenn kote ou prale. Mwen menm lè l te di sa, m panse se te edikasyon, se te ekri, li. But I just realize se edikasyon nan chwa. Sa y ap fè. Edikasyon nan chwa. Analiz. Tout bagay sa yo. Wow, wow, edikasyon nan chwa. Mack D, of course, people can see that it's beyond music, what you do. Yes. Looking at the man and tande ou, listen to you and the way you articulate yourself, people can see that you have this dream for Haiti and you not just a musician. And that's why HMI Buzz is really focusing on showing people that the life beyond the music, the person behind the music, the person, you know. So a lot of times, you know, the music, you know, what you go through on an everyday basis just to stay relevant, just to stay, even you have hits and you sometimes, you know, it's a challenge, I know, right? I know. You have hits, so that show you how, I mean, crazy the HMI is. So, nou gen pou nou pale plis, 'cause I wanna know more about this project, and we also wanna continue to update people about what's going on with HMI. You know, anything that's going on, you let us know, we getting it to the people. But right now, man, the music, we have to sit down to do another one for the music. Because to me, I'm, as much as I am as a fan, what you're doing, I'm also your fan as a singer, you know, and I like, you know, the music that you, I mean, all the hits, man, all the hits. Santi Mwen Bouke, Illegal, Illegal, Diferan. Diferan. Thank you, man. You know, Thank you. The very first one, man. Obsede. Oh, man. You know, Yeah. So, I mean, But fò m di w ke Harmonik an plèn fòm kounye a nou menm, e nou jwe chak weekend nou jwe, e bal nou, gras a Dye, tout bal nou packed. Bal nou packed, e nou sot jwe avan yè la West Palm, e weekend sa n ap jwe ansanm avèk 5 jen. 5 jen sa n ap jwe ansanm avèk dat 7 nan Palladium. Dat 7. Epi apre sa nou gon cruise pou tout yon semèn, nou pral fè yon cruise ki pral Meksik. Epi kou nou retounen n ap Boston, New York. Epi apre sa nou gen pou n al Las Vegas. Nou al Las Vegas. Konpa in Vegas, yeah. Nou pral Vegas. Epi apre sa, we're gonna spend a month in Haiti for the summer because, you know, there's a tour. Yeah. Epi n ap travay sou yon videyo la k ap soti soon. M pral wè w pandan m Ayiti. M pral nan zòn nan Côte de Fer. Côte de Fer, definitely, man. So, Nice whatever people. event you have going on Nice over there, people. we definitely gonna go to document that event. Thank you, man. Ankò, se te Mack D, chantè a, mesye wè gwosè ponyèt misye. So, this is exactly what we do, HMI Buzz, you know what I mean? I wanna give a special shout out to Saint Mike, my brother Saint Mike, you know, making this thing happen as far as the production aspect of it. And everybody doing something positive. Nou gen yon bann moun nou pral pale, nou gen pou nou pale avèk Jean-Claude Guillaume, nou gen pou pale avèk Mackenson, nou gen pou pale avèk yon bann lòt atis, Flav. But we're gonna give you something, you know, m konnen tout sa nèg yo ap fè deyò a, nou n ap fè yon lòt bagay. Peace out.